Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e byenvini ankò sou chanèl la. Nou pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, nou pral pale ou men kèk bon aksyon ou dwe fè lè w ap achte sou Alibaba k ap pèmèt ou fè siksè. Alò, gen anpil moun dèfwa ki vrèman pa metrize, m te kapab di w teknik yo. Men teknik yo, otomatikman, ou pa metrize yo, ou pa pratike yo jan yo dwe pratike, ou kapab fè echèk, ou kapab pèdi kòb. Nou wè la, nou ba ou jiska 10, nou mete 10 pwen la, 10 bagay ke w dwe fè pou w kapab, pou w pa pèdi kòb sou Alibaba e pou w kapab fè siksè lè w ap achte sou Alibaba. E gen 2 lòt ankò, 2 lòt sa yo n ap kite yo kòm degi pou n ba ou, yo se 2 pami sa ki pi enpòtan, m te kapab di w vrèman enpòtan, ke w dwe konnen lè w ap achte sou Alibaba. Rete gade videyo a jiska lafen pou w kapab jwenn yo. Alò, m ap mande w yon sèvis, e nou fè chanèl sa pou n kapab enstwi w, montre w kòman w kapab gen yon, ou kapab kòmanse yon biznis an liy. Tankou nou fè videyo ki gen rapò ak kòman pou achte sou Alibaba, kòman pou achte sou Amazon, e nou gen kèk videyo tou nou prepare pou nou deja sou kòman nou kapab vann sou Amazon. E anplis nou montre w kòman w kapab vann sou Marketplace, kòman w ka fè Facebook Ads pou vann pwodui w. La, ann ale dirèkteman nan videyo yo. Tout videyo sa yo, n ap mete yon lyen, yon lyen playlist videyo ki pale de acha sou Alibaba nan deskripsyon videyo sa pou ou. Ou menm, ou kapab al gade yo si toutfwa ou poko gade l. E pa bliye, lè w fin gade l, bay like la e abòne avèk chanèl la pou kapab pèmèt chanèl la li grandi. E nou pral kòmanse. Premye aksyon ke w dwe fè lè ou pandan ke w panse achte sou Alibaba, ou dwe chèche konnen kèk enfòmasyon sou pwodui ou swete achte a. Sa vle di, si ke w pral achte yon pwodui pou revann, ou sipoze chèche kèk enfòmasyon. Enfòmasyon yo l ap itil ou non sèlman lè ou pral liste pwodui a, e anplis, ou kapab menm gentan liste pwodui a pandan ke l poko menm vini. Sa vle di, ou kòmanse fè pwomosyon pou li, lè l vini, ou gentan gen kliyan ki t ap tann li nan men w. Sa, se yon bon aksyon ou kapab fè, k ap pèmèt ou fè siksè sou Alibaba. Dezyèm nan, ou dwe konnen pri l ap vann sou mache sib ou a. Rezon. Si ke ou di, ok, ou pral vann yon televizyon Samsung sou mache Ayiti a. Ou sipoze ale nan kèk, m te kapab di w antrepo, kèk depo ki vann pwodui sa yo, pou al chèche konn pri a. Pou al chèche konn pri a, ou menm lè l vini pou w kapab konnen ki pri ou dwe vann li, e konbyen kò benefis ke ou kapab fè sou li. Anplis tou, lòt bagay l ap pèmèt ou konnen tou, l ap pèmèt ou gon ide èske pwodui sa se yon pwodui ou ka achte pou revann sou mache a. E nou gon videyo nou fè pou kòman ou kapab kalkile benefis ou san ke ou poko menm achte pwodui a. Lyen pou videyo sa m ap mete l nan deskripsyon videyo sa pou nou tou, nou kapab al gade l. Twazyèm bon aksyon ke w dwe fè, ou dwe chèche yon founisè ki gen yon nòt ki pa pi piti ke 90 pousan nòt pozitif. Alò, nòt pozitif lan se, m te kapab di w, se yon nòt kliyan ki achte deja yo kite pou vandè a. Ann pran egzanp, lè ke ou fin achte yon pwodui sou Alibaba oubyen sou Amazon, aprè kèlke jou, yo voye yon email pou ou. Email la yo di w, alò, kiyès k ap voye email la pou ou? Se Alibaba. Li mande w pou fè, pou kite yon kòmantè. Alò, se yon bagay m te kapab di w ki benevòl, oubyen kòman m te kapab di w sa, se pa yon bagay ki obligatwa. Se ke ou fin achte pwodui a, ou kite yon kòmantè sou pwodui a. Premyeman, ou kapab kite yon kòmantè sou delè de livrezon an. Èske pwodui sa se yon pwodui ki te pran anpil tan pou yo te livre l nan adrès ou a? Èske se yon pwodui de bòn kalite? Ou kite review pou sa. E èske se yon pwodui ki, m te kapab di w, èske founisè a te kominike avè w byen? Sa vle di w al chèche 3 pwen sa yo pou w kapab analize l de founisè a pou w gade èske nòt li a anba 90 pousan e pou w kapab konnen èske w ka deal avèk founisè sa. E anplis, ou sipoze tou pa premye moun ki achte. te nan men founisè sa. Sa vle di, make sure ke founisè w ap chèche a, se yon moun ki abitye vann pwodui a deja sou mache a, se pa yon moun ki apèn vin sou platfòm Alibaba, yon fason pou w pa pran nan move pwodui. Katriyèm nan, ou dwe enskri tout kominikasyon kle w ak founisè a sou platfòm Alibaba pou si ta gen litij. Alò, kisa pwen 4 la vle di? Pwen 4 la, se ke ou pa dwe al kominike sou WhatsApp, sou WeChat ansanm avèk founisè a, menm lè w gen kontak li. Alò, lè m di w pa kominike a, tankou, ann pran egzanp, w ap mande founisè a sou konbyen jou li kapab ekspedye pwodui a pou ou. Non, sa yo, li dwe enskri sou platfòm Alibaba. Rezon. Ann di, founisè a te ekri m yon mesaj sou platfòm nan, li te di m l ap ekspedye pwodui a pou mwen nan 5 jou aprè m fin peye oubyen 3 jou aprè m fin peye, epi 10 jou rive, founisè a poko janm ekspedye pwodui sa. Kounye a, la, mwen ka al mande Alibaba pou l retounen m kòb mwen an. Mwen ka mande l pou l ranbouse m kòb mwen an, paske founisè a pa respekte mo l. Men si toutfwa ou menm ou te, se te sou WhatsApp ou te pase kondisyon avè l, lè sa a, an nou di sèvis kliyantèl Alibaba pa gen aksè a mesaj WhatsApp ou yo. E menm lè w ta di w ap fè screenshot la pou w voye l ba li, li pa gen anyen pou pwouve l vrèman vre se founisè a. Men lè kominikasyon an li note sou platfòm nan, lè sa a w ap screenshot mesaj ke w te ekri avè l dirèkteman sou Alibaba, ou voye l bay sèvis kliyantèl la. E sèvis kliyantèl la menm, li gen aksè pou l antre nan bwat mesaj yo pou l wè tout sa founisè yo te di w. Si toutfwa founisè a li ba w manti, li pa respekte kondisyon an, Alibaba li menm l ap retounen w kòb la kòmsadwa. E senkyèm pwen an, ou dwe mande founisè a pou w teste pwodui a avan ou achte yon gran kantite. Sa vle di yon pwodui ou pral vann pou la premyè fwa, ou pa ka pral achte 200, 300 ladan l, ou sipoze achte, an nou di minimòm, alò, maksimòm 10 a 20 pyès. Ou pran 10 a 20 pyès, lè sa, alò, selon pwodui a, gen pwodui se 2 pyès, se 3 pyès, se 5 pyès ou ka kòmande ladan l. La, lè sa yo vin nan men w, kounye a w ap teste, w ap gade kalite a, w ap wè ki kantite moun ki vle achte pwodui sa. Lè sa, ou kapab, ou lè w fin teste l, ou kapab pran yon kantite ladan l. Men piga premye fwa nou pral achte yon pwodui, nou pral pran yon kantite enòm ladan l. Lè sa, si pwodui sa se yon pwodui de movèz kalite, monchè, e m pa kache di w, w ap pèdi kòb, w ap pèdi kòb. E anplis, ou gen dwa p ap menm ka vann li bay kliyantèl ou. Sizyèm pwen an se mande founisè a pri yo separe ak pri total yo, ak pri total la. Pri separe a, ann di, ok, e ou wè w ap achte, an nou di w ap achte televizyon, kòm m te kòmanse avè l. Kounye a, ou di w ap pran 10 televizyon. Kounye a, ou sipoze mande founisè a pri chak grenn televizyon yo, oubyen pri total 10 televizyon an, epi pri shipping nan, epi pri, alò, konbyen kòb w ap peye, alò, total frais d'assurance lan, li, m kwè li se 2, li se 2 ou, non, 4 pousan m kwè, e 4 pousan li ye. Men, lè l ba w pri yo separe a, ou menm, w ap gentan gen yon ide la de konbyen l ap vini w total, e li menm tou, l ap vin ba w yon pri total. E setyèm pwen an, mande l pri DDP ou DAP pou plizyè konpayi diferan ak delè livrezon yo. Ok. Pou pri DDP a, DDP, DAP, sa yo, tèm sa yo, mwen pale de yo deja. Nou prale nan playlist m pral mete anba deskripsyon videyo a. Nou prale tcheke videyo ki pale e enfòmasyon ou dwe konnen lè w ap achte e lè w ap achte an liy, lè w ap achte, lè w ap fè kòmand machandiz aletranje. La, nou pale, nou devlope tout tèm sa yo, DDP a, ki sa l vle di, DAP a, ki sa l vle di, EXW a, ki sa l vle di. Tout sa yo, m ap kite l nan deskripsyon videyo a pou nou kapab al gade l si toutfwa nou poko wè videyo sa yo, men nou pale de li deja, nou pa oblije pral tounen sou li ankò. Uityèm pwen an, yo di nou mande founisè a pou li kreye lyen pèman frais d'assurance lan pou ou. Sa vle di, kote ou pral itilize pou w peye a, se menm kote w ap kominike avèk founisè a, jan m moutre l deja nan videyo avan yo, se la w prale pou Li kreye lyen pèman pou ou. Lè l fin kreye, w ap mande l pou l kreye lyen pèman pou ou. E uityèm nan, se ke, alò, nevyèm, mande founisè a, e avan sa, nou di kreye lyen pèman pou ou, e avan sa, remande l ankò, paske la kounye a se peye w pral peye. Avan w peye l, lè l fin kreye lyen an, avan w peye l, mande founisè a èske li gen estòk disponib pou ekspedye, epi mande li dat l ap ka fè l la. Se vre, ou ka mande founisè a si l genyen, li di w wi, li genyen l, men ou dwe mande l tou kilè l ap ka voye pwodui sa yo pou ou. A vle di, ann di si pou founisè a gen estòk la disponib, li ta sipoze pran omwen yon jou, 2 jou, ann di maksimòm 3 jou pou l voye l pou ou. Men si w tande l di w 5 jou oubyen l ap di w, gen founisè ki gen dwa di w e osito ke sa posib, l ap voye l pou ou. Non, pa pran pawòl sa. Mande l lè, mande l dat. Alò, mande l dat. Pa di l si l di w nan 2, 3 jou oubyen nan 4 jou, e sa li pa yon dat. Sa vle di, li sipoze di w, ann pran egzanp la, jodi a, si jodi a 5, si jodi a 7, li sipoze di w le 8 l ap voye l. Rezon an, ban m ba w. Ann pran egzanp, e genyen sa k rele w, m te kapab di w konje e nouvèl an chinwa. Ann di la li di w sou 3 jou. 3 jou chinwa, lè y ap pale w avè w, se 3 jou ouvrab. 3 jou ouvrab la, ki sa l ye? Si tankou la, ou peye l nan vandredi, li di w l ap voye l pou ou sou 3 jou, 3 jou a, yo p ap konte samdi avèk dimanch, paske jou sa yo se jou konje yo ye pou yo, wikenn nan, yo p ap kontwole l. Y ap kòmanse kontwole l pou ou de lendi, mardi, mèkredi. Sa vle di sa k fè, mwen di nou plis mande l dat l ap voye pou koli an pou nou. Apre sa, m kwè nou nan nevyèm nan pwen an la. Nevyèm pwen an, ki sa l ye? Ok, dizyèm pwen an. Dizyèm pwen an se byen li enfòmasyon ki ekri a avan ou efektye pèman. Ann pran, ou wè nan lyen de pèman, gen anpil enfòmasyon ladan l. Enfòmasyon ki genyen sou pri a, enfòmasyon ki genyen sou lè y ap voye pwodui a. Paske lè nou ouvri lyen de pèman, n ap wè kote l make koli a ap, e koli a y ap voye li nan 6 jou oubyen nan 7 jou. Kounye a, ou menm, ann pran egzanp, founisè a te di w l ap voye pwodui a pou ou nan 3 jou, epi lè w ale nan lyen pèman, l mete 7 jou. Sa se yon erè w ap mande founisè a pou l rekorije l pou ou. Paske si toutfwa li mete l, li mansyone l nan lyen de pèman, ou pa mande l pou l korije l, si toutfwa li ta vin pran plis tan vre, dayè gen founisè k ap menm mete 30 jou ladan l. Sa vle di si l mete 30 jou nan lyen de pèman, li mete 30 jou nan lyen de pèman, 30 jou a se dat maksimòm li mete, sa vle di li mete 30 jou, an nou di ou menm ou te antann avè l pou 3 jou, 4 jou, lè sa, monchè, mwen pa kache di w, ou pral nan yon gwo litij avan pou l ta remèt ou kòb sa, sinon w ap tann 30 jou a pase avan pou w fè yon demand ranbouseman. Apre sa, nou genyen kèk lòt pwen ankò. Ok? Lè ou fin, alò, sa li pa vrèman enpòtan non, men ou ka toujou fè l kanmenm. E lè ou fin peye l, fè foto ekran, voye li ba li. Ou fè screenshot ekran, ou voye l ba li, ou di l, a, ou efektye pèman. Lè sa, l ap kapab, m te kapab di w fè dilijans, si toutfwa l pa twò okipe, pou l kapab al prepare koli a pou ou. Apre sa, nou gen lòt pwen sa yo, ki sa yo ye? Lòt bagay ankò ke w dwe chèche konnen nan Lachin, ann pran egzanp tankou moun ki gen pou achte nan mwa janvye sa yo. Genyen sa k rele w fèt nouvèl an chinwa. Fèt nouvèl an chinwa se yon fèt m te kapab di w ke yo kòmanse prèske tout kontinan azyatik la. Yo kòmanse fete l 24 janvye rive jiska 15 a 16 fevriye. Men li pa tonbe, chak ane li pa tonbe nan dat sa yo presize. Sa vle di ou gen plis e plis pase 15 jou de konje ke yo genyen. Sa vle di ou menm la ki ta di w al fè yon kòmand la le 24, 23, monchè, gen posibilite pwodui sa se yon pwodui ou pral jwenn li fen fevriye. Fen fevriye. Rezon, paske nan fen mwad fevriye a, alò, e se 16, 17 fevriye ke Chinwa yo ap retounen nan travay. Majorite Chinwa k ap travay e ki sou sit, ki sou Alibaba yo, se travay y ap travay. Sa vle di, sit la, se yon moun ki gen sit la oubyen yon moun ki gen izin nan epi ki anplwaye de moun. Pouvi ke Lachin se yon vil, se yon peyi m te kapab di w ki ekonomikman k ap avanse, dèfwa, Chinwa konn fin fè yon ane nan yon travay, aprè sa l pa retounen ladan l ankò. Egal la, moun ke w te kominike avè l, ou te bay avè l la, se yon lòt ankò ki petèt pral fè premye eksperyans li nan domèn nan, ki pral kominike avè w, ki pral ba w sèvis. Gendwa se li ankò k pral, e li k pral chèche pwodui a pou ou. E sa k fè li vrèman enpòtan pou nou chèche konnen diferan jou konje ki genyen Lachin yo. Paske Lachin se youn nan peyi m te kapab di w ki gen anpil, anpil, anpil jou konje. Sa vle di, mwen di nou sa ankò, veye, ou menm ki gen pou achte pwodui nan mwa sa, nan mwa janvye a, sa vle di, odela de, m ba ou jiska 19 janvye, bat pou fè l avan, avan 19 janvye. Paske apati de 19, 20, 21, monchè, tout antrepriz, alò, ban m pa di tout, men majorite antrepriz chinwa yo pral fème, moun yo pral an konje. Tankou DHL p ap fonksyone, FedEx p ap fonksyone, UPS p ap fonksyone, e Alibaba li menm, anpil moun yo, paske se lè sa moun pral, chinwa yo vwayaje, sa ki aletranje ap rantre nan peyi yo pou yo vin fete avèk fanmi yo, paske se pi gwo fèt ki egziste Lachin. Se te tout sa nou te genyen pou ou jodi a nan videyo sa. Nou mande w, n ap kontinye mande w sèvis sa, kontinye abòne ansanm avèk chanèl la pou n kapab rive pi lwen. E konsa tou, n ap chèche enfòmasyon pou ou. E tout enfòmasyon sa yo nou chèche pou ou a, se dè eksperyans. Se eksperyans nou fè. Se pa tankou yon bagay m te kapab di w, e m te, kòman m te kapab di w sa, se pa yon tankou dè enfòmasyon ke mwen wè sou entènèt, mwen li, epi mwen vin li l ba ou. Se eksperyans mwen ki, se tout sa yo, se eksperyans mwen fè deja pandan 2 zan ke mwen chwazi pataje l avèk nou. Deja tout moun, mèsi, a la pwochèn nan yon nouvo videyo, nan yon nouvèl videyo. Si w potko abòne, fè sa kounye a pou kapab, pou pa rate lòt videyo ke nou pral pote pou ou a. Deja mèsi tout moun.